Maladi depresyon se yon maladi mantal ki bay anpil pwoblèm. Gen 300 milyon moun ki soufri l nan mond lan e li lakòz ke 800 mil moun touye tèt yo chak ane. E si w ap viv ann Ayiti nan moman lòk sa, ou ka genyen l san w pa konnen. Men 9 siy ki ka fè w panse ak maladi depresyon. Premye siy, ou ka santi w anvayi pa yon tristès. Ou nan lapenn, e dèfwa ou konn ap kriye san rezon. Dezyèm siy, ou ka chanje nan fason w manje. Ou ka vin manje anpil, sa yo rele boulimi. E konsa tou, ou ka pa anvi manje ditou, sa nou rele anoreksi. Twazyèm siy, li pral modifye nan fason w dòmi. Ou ka pase prèske tout jounen an ap dòmi, sa k rele ipèsomni. E menm jan tou, ou ka pa ka dòmi ditou, sa nou rele ensomni. Katriyèm siy, ou toujou santi w fatige menm si w fè jounen an ap dòmi. Senkyèm siy, ou vin pèdi nan konsantrasyon, ou bliye fasil. Sizyèm siy ke ou ka genyen, se ke ou vin pa enterese a anyen ditou, ni a ijyèn kò w. Dèfwa, menm benyen ou pa vle benyen. Setyèm siy ke ou ka genyen, maladi sa ka fè w vin gwo, e konsa tou li ka fè w vin mèg. Uityèm siy ke ou ka genyen, ou ka pa bay tèt ou valè ankò, ou gen panse negativ. E nevyèm siy, ki pi tris la, dèfwa ou konn menm gen anvi pou touye tèt ou, sa yo rele swisid. Si w gen 5 siy nan sa m sot site yo la, se ke w fè depresyon. Men, kòman nou ka fè pou nou fè prevansyon maladi sa? Pa bliye fòk ou toujou gen yon vi ki ekilibre. Fè egzèsis pandan w lakay ou. Si w konn priye, priye, men w ka medite tou. Toujou sonje pou w manje sènman. Sa k pi enpòtan an, se toujou pale avèk yon pwòch ou, yon fanmi w, yon zanmi w oubyen yon psikològ. Maladi depresyon.